Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou gon lòt aktyalite pou ou, yon lòt videyo kote ke nou pral pale de yonn nan gran medya Ayiti yo ki vini avèk yon sijè ki ap fè anpil pale sou entènèt la kote ke misye di Wendyy se yonn nan atis ki te jwenn yon medya ede l, Wendyy pat vini oubyen pa fè hit san medya. N ap tounen touswit pou n ka ba w plis detay avèk plis enfòmasyon sou aktyalite a. Ebyen men kijan w kapab abòne chanèl Pam TV. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Nou parèt san sponsor, san medya nan vlimen. Sistèm nan, mezanmi, gad on ti. Nou parèt san sponsor, san medya nan vlimen. Sistèm nan, mezanmi, gad on ti. Ebyen nou retounen avèk aktyalite a, nou retounen pou n ka di w yon gwo mèsi a ou menm ki fè Pam TV rive a 24 mil abòne. N ap kontinye toujou, kontinye abòne, kontinye envite zanmi w abòne chanèl la. Si w poko abòne, klike sou ti bouton abòne a oubyen subscribe la kounya. Ebyen aktyalite jodi a, jan nou wè l nan videyo avan an, Wendyy deklare ke li parèt san medya, san sponsor e li fè hit, tout moun konnen l. E gen yon medya ke nan medya Ayiti yo ki rele Pimp News, nou konnen ke li ap fè anpil travay oubyen yon bèl travay nan HMI la kote ke l sipòte anpil atis. Men l fè yon deklarasyon e ann li deklarasyon yo avan, apre sa n ap tounen pou analiz avèk plis detay. Ebyen men ki premye deklarasyon Pimp News ta pral fè kote ke li di, depi se atis ki di yo rive san èd medya, se rara k ap fèt. Chak atis nou dekouvri yo sou yon platfòm diferan, pi souvan sou platfòm sa, se medya. Anpil atis renmen kreye estrateji sa, estrateji pou yo parèt viktim, pou yo ka jwenn sipò fanatik pa senpati. Donk se konsa misye fè premye pòs li a, kote ke li ap relate yon sijè ki se medya atis. Ebyen li pral poste yon dezyèm ankò pou l swivi oubyen pou l konplete sa l di a. Ebyen ta sanble aprè ke li fin fè pòs sa, gen anpil fanatik, nou konn fanatik chinwa yo, fanatik Wendyy yo, se yon bann moun ki pap manke w, k ap toujou lage bagay la dirèk nan kòlèt ou. E depi yo wè se wout sa ou vle fè, e wout medya, hit san medya ou vle fè, yo tou santi se ak Wendyy w ap pale. Yo pap manke w vre, sa m konnen. Ebyen, genlè gen youn nan fanatik yo k reponn misye dwòl. Epi misye pral chèche jistifye sa l di a. Men kisa misye reponn? Misye di, ban m di nou tout. San derespekte pèsonn, Wendyy eklate sou kisakihiphop.com. Nan epòk sa, se te youn nan pi gwo medya rap kreyòl te genyen. Koze li rive nan medya san kolòn, koze li rive san medya se bobin. Sa pa anpeche king rap kreyòl la. Donk, misye kontinye ankò pou l di ke Wendyy se vre li gen anpil fanatik, se vre li king rap kreyòl, men nan moman an, men ki medya ki te voye Wendyy anlè, men ki medya ki te mete Wendyy a lonè nan moman an, se Kisa ki Hip Hop. Misye jistifye sa l di a. E l pral fè yon lòt dènye pòs ankò, kote ke li pral kontinye sa l ap di a. E men kisa l ta pral di, kote ke li ekri ankò pou l di gen atis ki pi fò nan manipile fanatik yo. Sa fè pati de estrateji siksè yo. Men tout moun ki fè rechèch yo nan mouvman an konnen verite yo. Anpil lòt medya pè bay opinyon sa piblik pou evite fanatik yo di yo betiz. Mwen bay nou verite a, n a fè sa nou vle. Nou konn sa deja, nou konnen ke Ayisyen oubyen fanatik, menm jan l fèt nan tout mond lan, e renmen pale nenpòt ki jan. E gen anpil Ayisyen se emosyon. Emosyon ki vle di ke avan menm ke yo fè yon analiz sou yon bagay, yo renmen pale. Menm jan dènyèman nou te pibliye yon videyo Chichi. Gen anpil nou remake ki joure. Donk, joure a se pa sa ki enpòtan nan yon analiz ke yon moun fè. Sa ki enpòtan se ba opinyon pa w, di kisa w panse, evite joure. Poukisa? Paske menm moun nan ou bay opinyon pa w la, li pral fè analiz sou opinyon pa w la pou l di kèt, sa w di a li kapab sa tou. Sa w di a kapab verite. Ebyen mwen menm opinyon pa m sou sijè sa, konsènan sa Pimp News di an, mwen menm m kapab di ke gon kote ke li gen rezon, gon kote li pa gen rezon tou. Kote ke li gen rezon, se vre nan moman Kisa Ki Pap, se li ki te reprezante rezo sosyo. Nan moman an, se li kòmsi ki te medya rap kreyòl. Paske pa bliye nan moman an, se te konpa ki t ap fè hit, se te tout kote konpa. Men nan moman rap kreyòl te vin jwenn e sit wèb sa ki ap pouse yo, ki ap ede yo. On gran bravo, on gran remèsiman a Kisa Ki Hip Hop. E pa gen okenn fanatik Wendyy nan moman an, epòk 2010 lè l fèk soti mizik li yo, oubyen lè l plede lage lòt ti hit yo, ki pa konn tande tag sa sou mizik Wendyy yo, Kisa Ki Hip Hop. Yo te konn toujou tande l. Men kote m pa dakò avèk Pimp News, se ke nan moman medya Wendyy ap pale a, medya se te radyo, televizyon l te ye. Se konnya la medya, lè w ap pale de medya, ou oblije fouye entènèt la ladan l. Nan moman sa a, medya se te radyo, televizyon l te ye. Sa vle di depi w pa pase nan radyo, ou pa pase nan televizyon, ou sanse se yon moun ki pa sou medya yo. Nan moman an, m byen di nan moman an, 2010 lè Wendyy li menm ap fèk fè hit yo. Nan moman sa a, entènèt tou pa t yon bagay ki te osi fasil jan w wè tout moun kounye a la ka fè yon plan 9 goud, yo gen entènèt sou telefòn yo. Nan moman an, entènèt te liks. Pou gen yon ti entènèt, se anpil, anpil mizè. Potko gen natcom, potko gen bagay sa yo. Potko gen tout bagay sa yo nan mizik. Yonn nan bagay ki te plis genyen alepòk, se te Bluetooth, kat memwa. Sa vle di se te 2 aksè ke yon moun te genyen pou l te jwenn mizik Wendyy. Yonn nan bagay ki ede Wendyy fè siksè l, se respè ke l bay fanatik yo. Se admèt li admèt ke nan nivo ke l ye a, se fanatik yo k mete l la. Pa gen okenn lòt rezon oubyen okenn lòt fason li te kapab la kote ke l ye a, si se pa fanatik li yo. Se sa anpil atis pa fè. Se sa anpil rapè pa fè. Ki fè ke Wendyy ap toujou top devan yo. Gen anpil rapè se medya yo bay respè, yo pa bay fanatik yo ki ap sipòte yo respè. Wendyy li menm pa fè l konsa, l fè l okontrè, Wendyy plis bay fanatik li yo respè ke medya yo. Poukisa? Paske se fanatik yo ki vin rann medya yo ap pase mizik Wendyy. N ap raple nan yon moman, nèg yo te fè yon bòykotaj avèk Wendyy, evite pase mizik Wendyy sou tout platfòm, paske Wendyy te di li menm, depi l lage mizik la sou entènèt, si n vle n a pran l, pou yon deklarasyon ke Wendyy te fè. Se nòmal, atis la ap mennen, atis la fè yon pwodui ki bon, menm jan nan tout peyi etranje, depi pwodui a bon, se ou k pou al chèche l, se ou k pou al dèyè l. Ebyen, anpil medya te gen pwoblèm avèk sa alepòk. Donk, Wendyy li menm, li te itilize liy entènèt la, liy fanatik li yo pou l te rive sou kantite de moun ki te ap tande l nan moman an. Se sa k fè, gon pwen ke mwen dakò avèk Pimp News, men gon lòt pwen tou m pa dakò avè l. Paske nan moman an, se te Bluetooth, se te kat memwa ki te alamòd. Se voye l ban mwen, voye l ban mwen. Se sa k te konn fè plis moun jwenn mizik la. Men se pa vrèman download sou medya oubyen sou rezo sosyo. Ou menm ki ap gade videyo sa, ou menm ki ap tande nou aktyèlman la, e kisa w panse de tou lè de pwen ke m rale yo? E kisa w panse de deklarasyon Pimp News lan? Pa bliye kite avi pa w, pa bliye kite kòmantè pa w anba videyo a, sa enpòtan pou nou anpil. Nou toujou li kòmantè yo, nou toujou reponn kesyon yo. N ap kite kèlke kòmantè ki trè enpòtan ke nou te li nan dènye videyo yo. Tchaw!